Vin achte. Sa w vle? Ah, ou menm ankò? Wi, m achte 15 goud, ou m vle. Aprè sa, w pa bezwen anyen ankò? M pa kwè tèlman gen ji 15 goud non. Aprè sa, ou pa vle lòt bagay ankò? Non, sèlman ji a. E vre, wè, ban mwen si. Bèl madam, eskize m, wi, silvouplè. Ou rekonèt bèl dam sa k ap vini an? Dam nan? Oh, m rekonèt li, vwazin mwen, wi. Oh, e vre? Si l gwo vant la, l pa konn papa pitit la. Sa w di m la? Li gwo vant, li pa konn papa pitit la? Non. Pa touye m non pitit. Epi w fèk vin bò isit sa, kòman w fè gentan konn zen près sa mwen menm ki la, kote m nan antèn mwen ye bò isit la la, m pa gentan konn kòd sa w di m la? An pasan m la zen an tonbe nan men m la. E vre? Li gwòs ou di m? Wi. Gwo gwòs la wi? Wi. Epi zen an m la m pa konn zen an non. M pap vann ou ji a ankò, ba ou m ap ba ou l pitit paske yon enfòmasyon konsa pa merite. Ah, kisa w di m la? M ap ba w ti ji a pitit lè w konn ti zen sa yo pou lage yo nan men. Epi tou m t ap joure w wi, eskize m wi pitit mwen m pap joure w ankò non. Pitit ou pa, moun tankou w pa merite joure, moun tankou w pa merite joure, moun tankou w pa moun pou y ap meprize pitit. Sa w di m la wi? Manzè gwòs wi. Jan manzè pran pòz bò isit la la. Kote w wè l la la, gade, e li pi gran limena bò isit. M konnen m pi gran fanm pase l. M konnen m pi gran fanm pase l, men toujou pran pòz li sou mwen. Kisa? E wè ke li pa janm avè m. Gade, m ap tann l ap pase la, m ap pran pòz, m ap krache, se ti ti pou m ka chache konn. Jan manzè frekan, manzè soumoun. Sa w di m la? Manzè gwòs wi. Manzè wi. Ban m al chache ti ji a ba ou pitit mwen. Ou merite ti ji a. Ou pa bezwen peye m non, mèt se ti kòb la, mèt se ti kòb la, achte ti daypè. Ban m chache ti ji a pou m ba ou pitit. Mezanmi, sa w di m la? Hey, hey! Mezanmi, w pa vle ti bonbon? Chache ti bonbon ba ou pitit. Chache ti bonbon mwen. Ba, ban mwen. M sezi nouvèl sa. Kisa w di m la pitit? Kalite pawòl sa pitit an mwen. Hey! Tèt chaje. Mezanmi. Sezi wi. Jan fanm sa enteresan nan bout zòn nan la. Non. Antouka pitit mwen mèsi anpil pou enfòmasyon. Mèsi wi. Kòman nou ye la? Bonswa. M ap vini la m tande vwa nou se kwaw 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 depi w tande n kwaw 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 sa kèk zen ap bouyi la wi. Sa pa gade w granmoun, ou poko vin la antre foup de pat ou nan afè moun. Non gade kèk zen ap bouyi. Sa pa gade w non. Kòman nou ye? M nan pale. Pa gen pwoblèm non cheri. Pa gen vye granmoun sa. Kounye a la, depi w ap parèt nan zòn nan la, men ni, w ap mache, mache pran pousyè tout anba, tout nan raje, epi vin konprann. Son sonm biten m manke tonbe la, e pa pousyè m te sou mwen tande. Mache pran pousyè nan tout raje, konprann ou ka vin ranse w avèk moun la granmaten la. E sa gade w m regrèt, m te retire pousyè a sou ou. Ay moun tankou w pa merite tande bagay sa. Son granmoun mwen ye tande. Granmoun yo Son granmoun mwen ye. Tande, fò w respekte m, fò w konn dwa w pale avè m. Epi se 2 mwa ou kanpe an debri tout tan pou sa anndan biznis mwen an w ap antre. M tande bri, m tande bri, m se kwe, kwe, kwe. M tande, m kon santi yon kafe t ap pase la, e pa isi l ap koule. Bon, m ta gen kafe m ta bay li. Wi, ti kafe a m mete dèyè a la. M gentan konnen ti kafe a pran sant li fò ap vini la. Ou wè yon bon ti tripotay yo lage nan men m, yon bon ti zen fi a ap lage nan men m, se kote w sot ap vin voye don nan afè m. E ki zen l ye la m pa ka konnen l? Oh oh, ou bon jan w t ap vin di konsa nenpòt bagay kòde ske w t ap vin fre bouch ou byen fon nan afè m ou bezwen konn zen an. E pou zen an m antre la menm wi. E pou zen an antre la, ou pa bezwen konn afè moun. Lè vini e pa gason w ye? Vin vann mwen yon bagay la, vin vann bagay la m grangou. Ou toujou gon brat grangou, jodi a la ou pap manje anyen. Vin vann mwen yon bagay mwen grangou. Si w te grangou fò w ta mache chache zen an ban mwen, gade gwòs yon zen k gen nan zòn nan la m pa ka konnen l ou pa pote l ban mwen epi w bezwen. Ki zen l ye la, ki zen l ye la? Tande vwazin nan gwòs li pa konn sa k papa pitit la tande se yon tande sa marye l ye. Ki vwazin? Vwazin sa ti dam nan k rete pi wo a. Sanm ti fanm di tou ap pran pòz enteresant nou sou nou nan katye a. Sa k ap mache gade dèyè l ap fè zikip zikap la. Klalo li menm. An gwòs. Li gwòs li pa konn sa k papa pitit la. Hey! Se te lè m te jenn jan, lè m te jenn gason vre lè w gade yo te ka di se pou mwen l gwòs wi. Granmoun mete w deyò la tande. Kòman mete m deyò a, kot kafe a? Pa gen kafe granmoun! Ti kafe a m fè dèyè a la i tou piti, pa gen kafe. Ap vin ranse la. Ebyen vin vann m yon bagay. Ou te bezwen pou m te ba w kafe? Zen sa e pa ti dam nan Vin vann m yon bagay. M pa mache ak kòb sou mwen la, vin vann m yon bagay. Vini an pou te vin ban m zen, ou pou te lage zen an nan men m, pa gen kafe. M pa mache ak kòb sou mwen, vin vann m yon bagay, m ap peye w li apre. Ou konn di konsa pou antre nan pwogram LSSSC a pou yo ka ba w pou w ka fwenk gen lajan. Ou pa janm enterese avèk sa epi kounye a w vin ranse w la. M toujou bliye, m bliye. M pral antre ladann, m pral gen kòb. M pral antre ladann. Mete w deyò granmoun. LSSC. Si, e pa se, si. Si. Ah, ebyen m pral antre ladann, ou konnen se yon bagay ki bay kòb li ye. M pral antre ladann, m ap gen kòb mwen. Vann m yon bagay. Lè m gen kòb la m a peye w. Pa genyen granmoun. Granm maten la vin dènye chans mwen la. Tout bagay sa m ap gade la, pa bagay a manje yo ye. Pa genyen granmoun. W ap kite grangou a touye m. Ki mele m, pa genyen. Lè w pote bon zen ban mwen, m a ba ou. Ban mwen yon ti ji, ban mwen yon ti ji. Pa genyen. Yon ti ji w ap fè m kado. Ou di w pa ka vann mwen, ou pa ka fè m kado l. M pa konnen, w ap plenyen la. Ou pa ka vann mwen, ou pa ka fè m kado. Non. Ben m prale wi. Mwen prale, bye bye. Bòn chans. A ou pa ban mwen, pa vre? M pa gen granmoun. Eben, lè m antre nan pwogram nan, wi, m ap fè kòb. M pa bezwen konnen w ap vin achte nan men w. Granmoun ki mele m. Hein? Granmoun ale tande. Ap vin gate fanm la. M pral rele madam Michael. Ki mele m, ou mèt rele l. Se madam Michael ou di m pou m rele, pa vre? Wi, li menm pou rele. A di depi m make LSSC. Wi. M ap tou jwenn li. M pa konnen pa li menm non, wè pa li menm w ap tou jwenn non, w ap ekri non, non, si w bezwen jwenn li, m ap fè w jwenn li. Ah, w ap fè m jwenn li. Granmoun, y ap vin lage yon vye grès nan men m konsa. M ale. Sonje w pa vann mwen ti ji a, w pa vann ti kafe a, tande. M ale. Yo fout visye tou, pa mwen kòman nonm visye mezanmi. Granm maten an la tifi a vin lage bon zen près sa nan men m la, kounya l konprann ke li ka vin domine lespri m, li ka vin bagay mwen la. Mesye, jan fi sa pran pòz, jan fi sa pran pòz zuzu lansòl. Li pa konn sa k gwòs li. El pa konn sa k gwòs li. Tèt chaje, m poko janm sezi nan vi m konsa. Gade chak lè l pase la m ap lage yon bout pawòl. Chak li vire m ap lage yon pawòl. Li tounen, bon lavi l enposib avè m nan zòn nan la. Ah! Jan fanm sa te sèvi m pèsekisyon. Lè m t ap pale, m te nan kont. Medam yo kenbe m, yo kraze m a kalòt anba a. Gade chak pase m pase, oh yo bat li! Welele! Y ap pase m nan bèt. Ah! Kounye a lè w gwòs. Lè yo te kale m nan, yo te pran pòz ou sou mwen, yo fann m a kalòt. Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, li m ap tann pase la. Li menm sèlman m ap veye, gade kou konsa l ap rete.